Frè m ak sè m ki dans le monde, kòman nou ye? Ey, sa fè lontan nou pa fè yon ti pale wi. Depi lè gang sou Facebook yo te deside siprime kont mwen, m Filozòf Analfabèt, e m eseye fokis nan kèk lòt bagay ke m ap fè, e yon ti jan e gon rekil pa rapò a medya yo, men sepandan sa pa anpeche ke e sitiyasyon peyi n ap viv, reyalite a li pa sispann e boulvèse nanm nou, e m p ap ba n manti, rive yon kote, evènman yo tèlman anpil, yo prèske kankou yon dinamik, yon bonm k ap eksploze nan sèvo nou. D'où reyalite a mande nou pou nou pran lapawòl e di sa nou panse. E entèvansyon m ap fè a la, e tit videyo sa a, se finalman kote dyaspora e ayisyen ki konn manyen zam yo. Paske jan m t ap di l nan voice maten an, e sa ka rive 2, 3 zan de sela, e nou menm e ki nan dyaspora k anndan Ayiti, e reyalite e konplike egzistansyèl nou te ka pouse nou chak e a gon apwòch diferan de fason pou Ayiti sòti nan sa l ye a. Sètènman, travay de baz la se yon travay de liberasyon mantal pou n eseye fè moun yo wè tèt yo kankou moun pa rapò a tout lòt moun yo, pou fè nou mete n sou menm pye degalite o nivo imen. Ok? E de mèm tou gen de moun ki te gon apwòch ekonomik, poukisa nou pa mete tèt nou ansanm, mete lajan n ansanm pou nou al fè biznis? E sa tou te gen sans li. E gen de lòt ki te rete kwè ke nan faz Ayiti a se yon chanbòdeman, e se pran zam pou nou goumen pou nou rapatriye libète n. Donk, tou lè twa sa yo, yo gen sans yo, men mentnan, yo youn pa ka pati dabò san prensipal la ki se travay de liberasyon mantal la, piske nou te manipile nan sèvo nou pou nou eseye repozisyone, repran kontwòl jan bagay yo ta dwe ye a, jan yo ansenye nou, konpòteman nou ta dwe genyen pa rapò avèk atitid ke nou toujou genyen pa rapò a wout kote yo fè nou pran bagay yo. Bagay ke nou aksepte lòt moun fè l ke nou pa ka fè yo yo menm. De mentnan, fò n ta remete nou menm egzistans nou sou menm pye degalite avèk lòt pèp yo. Donk, sou baz sa, travay sa li fèt, men jounen jodi a, reyalite k ap pase ann Ayiti a, nivo kidnaping nan rive, dega nèg krank politik yo fin fè nan manipile yon pati nan klas sosyete an, moun ki pi pòv yo, pou yo met zam nan men yo, pou yo kapab asire pouvwa yo, pou kapab fè, yo fè de egzaksyon pou ba yo pouvwa. E a yon moman done, moun sa yo ki se de moun ki viktim doub, sosyete a nan majorite de ka pa t ba yo ankenn preparasyon pou yo te yon moun nòmal, yo vin ap egzekite zòd yon seri de krank vòlè ke yo nome pou ta mete kondisyon pou pitit yo viv byen, pou yo menm pou yo viv byen. E lè yo konprann sa, yo genyen bra ame pa mande otorizasyon. Yo vin konprann sa reyalite a ye, ebyen yo jwe jwèt la byen avèk zam, yo fin gen zam, yo konn koulwa yo. E anpil nan bandi sa yo tou, yo wè yo syeje kòm palmantè, e yo di poukisa nou menm nou pa fè e la pluie et le beau temps. Donk jodi a nan sitiyasyon peyi a ye a, e plizyè vwa ke chak moun te ka wè pou libere Ayiti a, jodi a gon sèl vwa ki ofri la nou menm, se yon gwoup de moun ki gen zam nan men yo, ki ap boule tout egzistans yon nasyon. Donk pa gen manti ladann, e si w gon advèsè li gon zam li genyen li itilize, meyè fason pou detwone l, pou dewoute l, ou ka fòk ou ka itilize menm zam oubyen yon zam ki pi pwisan pase l. Donk, lè bal ap tire, katouch ap antre nan po, e bonm ap tonbe sou moun, babekyou ap boule moun nan Bèlè, ap boule moun nan katye popilè yo, nou wè kòman sa ye. Donk, jodi a, reyalite ke peyi n ap viv lan la, yon nèg ou mèt a bib nan men, yon nèg la rantre anndan legliz lan, Bondye gen tou pwisan, li pa ka anpeche l pran. E l valab pou anpil lòt sèk ke n te ka pran. Donk, nan faz Ayiti ye jodi a, pa gen manti ladann, li mande pou nou gon bra ame ki pral mete zam ni o benefis e o zenterè dè Ayisyen e benefis peyi Dayiti. De mentnan m ap mande kote pil moun ki nan lame nan peyi kay blan an, paske fò n trè serye. Jounen jodi a, nou kapab, kòm m sonje m t ap pale avèk yon zanmi m k ap eksplike m ke l nan yon gwoup, e li nan yon gwoup kote ke gen anviwon pase plis ke 40 mil èks sòlda ayisyen oubyen sòlda ki an fonksyon, ki pase nan lame e kay Tonton Sam, ki al fè gè Irak, e gè Kowet, tout gè nou konnen, gè an Afganistan, tout nèg sa yo, fòs sa yo, yo reyini yo la. E m ba n garanti, ankenn pèp p ap gen yon sòlda ayisyen nan lame l, li ta rann li kont ke li pral voye moun al goumen pou l pa ta pran l, paske nou se de lyon nwa. Nou gen nan ADN nou, nou gen nan venn nou, sang de la victoire et sang de konn goumen. M ap sonje Dezyèm Gè Mondyal, lòske Washington te fòse gouvènman ayisyen an te deklare lagè a Lalmay, ebyen m p ap ba n manti, e te gen yon konvwa yo te voye ke nan sòlda ayisyen ki t ap goumen yo, m kwè nan Légion de France, yon bagay konsa. Ebyen, grenn sòlda ki te tounen an, se te yon Ayisyen l te ye. Donk, sur ce, nou gen sa nan zo nou, nou konn goumen. Men sa ki yon ti jan, e sa k fè m gen yon ide, yon fraz ke m te fè lè m t ap reflechi sou politisyen n genyen yo, men jodi a m kapab ekstann panse sa a o nivo dyaspora ayisyèn nan tou. M di yon sèvo esklav li mèt abite kò yon gèrye, li pa fouti akouche ankenn zak ak ki pou wete moun nan chenn. Paske libète s on eta dam ki abite kò, lespri avèk nanm moun ki lib. Donk, nou menm nèg nwè sa yo n ap viv nan de peyi, sikonstans de fè ke nou pran zam pou n goumen pou patri ki ap mete patri nou an esklavaj. E, la preuve en est bien grande, menm moun sa yo, lè yo gen fòs ame, yo genyen de gwoup paramilitè oubyen yo gen de gwoup de retrete, lè yo bezwen al fè yon aksyon, yo pa vle pwoblèm kriz diplomatik genyen, yo itilize de parya pou yo voye al kraze peyi. Peyi pa nou pa gen lontan de sa, nou sou swiv kisa Jovenel Moïse sot viktim, kote ke se yon seri de ti lame yo konn itilize menm nou menm pou n al kraze, vide bonm sou moun sa yo. Se gwoup moun sa yo, gwoup atache sa yo, yo itilize pou y al tiye moun lakay nou. Donk, jounen jodi an, nou gen teknik, nou anndan sistèm nan. Kote bon sans nou ye? Kòmsi aprè gen anpil nèg la m konnen ki pase nan lame, anpil fwa se de nasyonalis an aparans ke yo ye, menm si sa lese nou pèplèks, diskou ke y ap pran, bon, se domaj tou nou gen yon pakèt bann moun k alyene, nèg sa yo gen gwo ve e kolon an sou do yo, gwo ve lòt otorite yo ba yo, bon, se la lavi yo fèt nou pa gen mal nan sa, men epi nou rann nou kont ke nèg sa yo antre nan yon liy, se literati y ap fè, paske mwen menm, m se powèt e m konn gen enspirasyon, m ka konprann, m ta plis kite wout literati a pou mwen menm, men yon seri de nèg ki konn manyen zam, ki se diplomat, kòmsi nou poko janm ka fè yon rasanbleman, nou poko janm ka chita pou n reyini, pou n konn kòman n ap fè yon fòs pou nou enfiltre peyi Dayiti, pou n enfiltre sòl la, enfiltre tèren an, pou n kòmanse mete an dewout de tantativ de kidnaping. Nou chita la e nan literati nou ye, nou konn manyen zam, nou gen yon pakèt bann kòlèg. M ba n garanti, se paske nou pa konprann dimansyon sa k ap pase ann Ayiti a. Jounen jodi a, si nou te gen de moun ki gen sèvo, nan lit Ayiti a, fò n gade pou n wè, gen plis sitwayen ameriken k ap denonse sa k ap pase ann Ayiti an ke pwòp Ayisyen wi. Donk, jounen jodi a, si n te konn kòman pou n te mennen batay Ayiti an nan yon liy rasyal, nan yon liy yon pèp ki bezwen viv, ki bezwen respire, t ap gen de sòlda k t ap soti ann Amerik di Nò, ann Amerik di Sid, ki ta pral ede yon fòs al ede goumen wi. Men domaj, nou pa konprann anje ki genyen an, nou pa konn kòman pou n abòde tèren an. Nou kite ke se moun k ap vin tiye prezidan lakay nou, moun k ap vin tiye moun lakay nou. E dèfwa se pwòp prezidan sa yo menm ki te fè premye kontak avèk moun sa yo. Donk m panse gen yon kote k rive nou dwe gen yon nivo pou nou konprann ke batay ki gen sou tèren an se yon batay zam li ye. Nèg ki konn manyen zam yo, moman an rive pou nou retire kò n nan literati, pou nou kòmanse mete de gwoup pou nou konn kòman. Paske si sèlman nou te montre dan nou, m ba n garanti, paske pa gen lontan de sa madam Lalime te deklare ke gwoup G9 bay pi bon sèvis ke polis nasyonal la. Kote nèg ki pase nan lame an Kolonbi, ki pase nan lame Venezuela, ki pase nan lame amerikèn ki ladann toujou. Si yo kapab pran yon gwoup bandi kidnapè, l'ONU kapab rekonèt gwoup sa a kòm yon gwoup k ap bay bon sèvis, poukisa nou menm ki se dorijin ayisyen, nou pa ka montre yo ke nou ka bay yon pi bon sèvis ke kidnapè yo, ke moun k ap tiye moun, k ap vyole moun yo? Sa pa janm pase nan bon sans nou. Bon, fòk nou gen moun ki pou panse, mwen m ap panse, m ap mande kesyon. Donk mentnan se te nan sans sa a m te fè videyo sa a, pou m te mande tèt mwen, kote moun ayisyen nou gen k konn manyen zam yo, le moman rive pou n soti nan literati, m ta renmen tande yon gwoup nan nou menm ki ap deklare, k ap monte yon fòs e ki pou al enfiltre sistèm anba, pou n kòmanse devye kidnaping epi menm jan kidnaping nou ak boule peyi an, mete pèp la nan yon pozisyon depi se yon kote k gon kidnapè pou met dife sou li. Se nan objektif sa a m te fè videyo sa a pou m poze kesyon, si egziste moun ki pase nan lame amerikèn ki konn nosyon sekirite, moman an rive pou n pase a laksyon, pou n soti nan literati, men pou n fè yon travay, pou n fè yon aksyon bravou. Paske yo pa ka ap itilize nou pou n al touye imen parèy nou nan lòt kote, yo ap itilize sèvo nou pou n al fè sa zansèt nou pa t travay pou n te fè. E pa gen twò lontan de sa, m ap gade sou Facebook, kote ke te gen yon sèjan, e ki sèjan nwa, li te sou machin li nan ponp gazolin, epi m te wè yon ti blan li vini, li pran l, li fouke l, li mete l kouche atè. Donk, menm lame sa yo n ap goumen pou yo menm nan, lè yo vle mete pye sou kou nou. Men m kwè nou konnen ke fòs ki ann Ayiti an, e fòs dame ke nou genyen an li menm, lòske l te konn genyen se libète, se moun li te konn libere. Donk, jounen jodi a, m mande nou pou nou pran zam yo ba nou an, pou nou omwen nou ba l yon bòn misyon, pou nou bay zam nan pou l yon direksyon pou l al ede kote diyite plante, kote rasin moun sa yo se byennèt moun yo te konn wè. Se sou mo sa yo m mete fen a ti videyo sa a, se kesyònman sa a m t ap poze. Si egziste des Ayisyen tout tan m wè n sou Facebook, n avèk gwo gwo inifòm, gwo ve sou nou, nou an misyon pou n al vide bonm sou moun, pou n al aji, fè des aksyon ki kont sa zansèt nou te goumen. Jodi a peyi nou an agoni. Pran zam sa, pran konesans sa, fout ton tounen l pou n al ede peyi nou. Monte yon estrikti pou nou, pou n al etabli yon estrikti pou n fè yon fason menm kidnapè yo pou n mete yo kou hors d'état de nuire pou n fè yo kouri. Paske nou wè se bandi. E si nou menm nou pran zam tou, n a ka pran kontwòl peyi nou. N a ka pran kontwòl peyi nou, n a ka deside, n a fon, n a fon, n a, n a, n a fon, n a kreye yon mouvman revolisyonè pou se moun ki gen zam tout bon pou goumen pou peyi sa. M panse nou dwe rive nan faz sa paske nou pa ka chita la pou nou menm ki konn manyen zam, ki konn al nan gè, ki konn al touye lòt moun, san, kòmsi epi pou nou rive yon kote peyi nou ap disparèt, epi nou chita n kanpe n ap gade epi nou nan literati. M bouke wè n ap fè bèl foto, m bouke wè gwo ve sa yo sou do nou ki pa sèvi ak anyen. Donk si sèvo n gen yon minimòm de san de Desalin ladan l, m ap konseye nou mete zam nan nan bon direksyon, vin sèvi patri nou, sispann al touye lòt moun ki pa gen anyen avè nou. Pran zam nan konesans nou genyen an, al fout li nan direksyon bandi k ap detwi sèl repiblik nou genyen, jou nou nan kouri tout bon k kapab pran nou an. E sou mo sa yo, m kanpe. Donk, sè dènye tan, m ap eseye plis lage sou chanèl YouTube mwen an. E, pase Facebook la yo te koupe li. M gon filozòf analfabèt, wi, men m on ti jan kanpe lwen Facebook lan pase twòp kouri, twòp tèt chaje. E moun ki wè videyo sa, ede m pataje l plis moun wè l, abòne avèk chanèl mwen an. Epi lè n gen tan n ap kontinye di sa nou gen pou n di. Ey! Parole du souverain, filozòf analfabèt mwen vre pou tout tan gen tan. Ayibobo, m renmen n anpil Ayisyen. Nèg ki gen zam yo, moman rive gade pou n chanje fizi n depol, pou n al ede patri nou. Paske kote n ap, pèp n ap goumen pou yo, yo kote moun n ap touye se moun ki nan menm sitiyasyon avè nou, se pèp kote ki ba nou fòmasyon yo k ap toupizi lemond. Yo di Ayiti ap soufri, Ayiti te konn libere kote n te ye a, sèl tè lè l lib tout bon. Depi se moun ki nan kontwòl li, nenpòt nèg nwè ap gen dwa pou viv kankou moun ladan l. Pa kite Ayiti disparèt anba men bandi ensanse, moun ki pa konn zafè peyi. Ayiti bezwen zam nou epi monte yon fòs lame epi mwen menm filozòf analfabèt m disponib, m dispoze pou n al gamsi, ey, gab pou n al mete gang sa yo hors d'état de nuire. Moman an rive mesye, nou pa ka nan literati, nou konn manyen zam, nou gen gwo wouzi, m wè gwo ve sou do nou, nou gade, nou bouke fè foto bò kot gwo bilding an Irak. Ayiti ap tann nou la, Lasalin ap tann nou. Vilaj de Dye ap tann nou, Matisan ap tann nou. Sispann al nan dezè, nan peyi lòt peyi ki pa gen rapò avè nou. Manman n bezwen n, fò n ka sèvi l. Ayibobo. Respekte pou tout tan gen tan.